Kisa ki vin nan tèt ou lè w tande bay yon fi dwèt? Anpil fi di ke yo pa renmen l, paske yo pa egzakteman konnen tout plezi ke l gen ladan l. Men s on ar, si w byen metrize, ou ka fè yon fi fou, ou ka fè l pèdi tèt li, nenpòt kote ou retwouve w avè l, te mèt se te nan yon sinema, nan yon restoran, nan machin ou, nan chanm ou, nenpòt kote ou te retwouve w avè l lan, ou kapab fè tèt li pati sèlman nan 2 dwa, 3 mouvman. Donk jodi a, nou pral aprann ou kòman ou kapab rive bay yon fi dwèt e pou l renmen sa, pou l byen enjoy li. Li enpòtan pou metrize 3 pwen nan vajen yon fi ki ap fè l fou, ke l ap renmen sa. E n ap kòmanse avèk pwen G. Pwen G an li menm, li sitiye egzakteman de 3 a 8 santimèt andan epi pa anlè vajen an. Donk, lè pou jwenn li, w ap foure men w nan entimite moun lan, ok, w ap foure youn oubyen de dwèt, men w ap toujou make sure ke lè w ap foure de dwèt, ou pa foure de dwèt lan konsa, men pito konsa, youn anba lòt. Donk, lè ou fin foure l, w ap oryante l vers le haut. E de 3 a 8 santimèt, w ap tatone, w ap tatone, jiskaske w jwenn yon ti boul ki gen kèk ti grenn ladan l. Donk, se konsa w ap konnen ke w jwenn pwen G an. E reyaksyon moun lan tou ap montre w ke w jwenn li paske w ap wè l reyaji diferamman. Daprè 2 jinekològ sa yo ki se Odile Buisson e doktè Pierre Foldès, ebyen yo di nou ke pou byen stimile zòn pwen G fi an, ou bezwen fè on mouvman, on mouvman de vyen, vini m pale w. Donk se konsa pandan ou gen yon dwèt oubyen de dwèt andan entimite fi an, epi w ap fè ti mouvman kòmsi w t ap di moun nan vini m pale w. Vyen, vini m ba w plezi. Donk se konsa ou kapab stimile zòn sa ki rele pwen G, se yon zòn ki ekstrèmeman bon, ki pwokire fi an anpil sansasyon. Dezyèm zòn ki trè enpòtan andan vajen fi an pou stimile, li rele deep spot. Deep spot lan, an fransè, li vle di pwen pwofon. Donk, pou jwenn li, w ap foure dwèt ou andan chouchoun fi an nèt. E lè w fin rive nan ekstremite kote w pa ka rive ankò, w ap santi yon ti boul. Ti boul sa lye avèk kòl utérus fi an. Donk, pou stimile l li menm, w ap fè de mouvman sikilè. W ap fè de ti mouvman sikilè. Donk, se konsa ou kapab jwenn zòn sa ki rele deep spot. E deep spot lan, li divize an 2 pati ki se front deep spot, ki vle di pwen pwofon fwontal. Donk, se li menm w ap jwenn pa anlè.